Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki rantre lakay ou. Pa bliye, misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan. Mwen chita, kamera m anlè, m ap chache enfòmasyon, mwen gen yon ansanm de enfòmasyon ke m pote pou ou. Prezidan peyi Kazakistan mande ak lapolis pou tire ak bal reyèl sou tout manifestan k ap kreye pwoblèm nan peyi a, kote ke yo te fin moute gaz nan peyi a, moun yo te fache, yo di jan bagay la ye la, otorite yo pa ka moute gaz, poutèt sa, y ap manifeste, y ap di non fòk bagay la chanje, y ap kraze brize, prezidan pase lòd, li di avèk tout lapolis, depi nou jwenn on gwoup manifestan k ap bay pwoblèm pou nou tire sou yo. E an menm tan, Larisi tèlman bagay la vrèman li difisil, li gentan voye lame vin mete avèk otorite lokal yo pou kapab retabli lapè nan peyi Kazakstan. E sa ki parèt on ti jan dwòl la, Lachin kanpe avèk prezidan li di li felisite desizyon prezidan pran pou l mande a lapolis yo pou yo tire sou manifestan yo. Kote gen anpil lòt peyi ki pa dakò, peyi ki kwè nan demokrasi yo di non, moun yo gen dwa pou yo manifeste, men prezidan an di li menm peyi l pou li, se li menm k ap met lapè, sa l di a, e yo sipoze fè l. Alpha Condé, ki se prezidan, m kapab di ansyen prezidan Gine ki sot pran nan yon koudeta militè, jan nou te konnen l deja, li pa santi l byen. Li te nan men mesye yo, mesye yo ba l favè pou l ale nan peyi Emira Arab Ini, espesyalman nan Abu Dhabi, pou li kapab al pran swen e sante. E Mamadi Doumbouya, se li menm ki ap dirije tranzisyon an, li swete prezidan bon retablisman. Gen anpil lòt peyi ki dakò paske yo te gentan di, jan y ap gade bagay la la, prezidan an, yo ka touye li, yo ka fè prezidan mal, men yo ba l favè sa a pou l kapab al pran swen nan peyi Emira Arab Ini. Gen anpil lòt peyi ki apresye jès sa a. Nan peyi Soudan, yo itilize menm taktik la pou yo kapab metrize manifestan yo, kote moun yo ap manifeste pou lavi chè, yo ap manifeste paske bagay yo pa twò bon, yo di lavi a pa bon pou yo, fòk bagay yo chanje. Dirijan yo itilize menm taktik la, yo ap tire a bal reyèl sou moun yo. Anbasad amerikèn ki chita kò l nan peyi Soudan di non, taktik sa a yo ap itilize a, li pa bon kont popilasyon paske moun yo gen dwa pou yo manifeste, moun yo gen dwa pou yo di sa ki sa yo pa renmen, e taktik itilize bal reyèl la, li pa bon paske dan le tan, lavi moun te koute, men jan n ap gade kounye a, otorite yo kounye a, depi w ap fè dezòd, depi w ap manifeste pou dwa w, se bal reyèl yo itilize kont ou. E jan nou kapab konnen aktyèlman la, antre Larisi e Likrèn, mezanmi, bagay la gon ti wounou-wounou. Etazini ap bay presyon, Inyon Ewopeyèn ap anonse Larisi, piga yo anvayi. Sa vle di tansyon antre Risi e Ikrèn la, gen moun ki di se yon batay diplomatik, pap gen anyen k fèt vre, men nou menm nan ki chita nan Infolang k ap chache enfòmasyon, nou la n ap swiv de prè e tout enfòmasyon ki soti antre Ikrèn e Larisi, n ap fè w konnen. Epi nan peyi Ayiti, gen anpil sispèk yo pran nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Gen anpil moun ki di gen anpil gwo otorite, gen jounalis, gen doktè, gen avoka ki te mouri dan le tan ki pa t janm jwenn jistis. E yo di, si yo pran tout moun sa yo ki sispèk nan lanmò prezidan Jovenel Moïse e prezidan Jovenel Moïse pa jwenn jistis, pa gen yon grenn moun ki ap jwenn jistis ankò nan peyi a. Pa bliye misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan. Abòne, pataje, epi kòmante pou w kapab ankouraje travay la. Ann repete avè m. Infolang, Information Languages. Languages.